Bonswa, byenveni nan yon nouvo video. Jodi a nou pral pale de pou moun ki rete Sendomeng ok, pou medam kap viv Sendomeng yo. Ou menm ki gen pwoblèm ou pa ka ale lopital paske nou deja konnen migrasyon ap bal pwoblèm, yap rantre al pran moun tout andedan lopital, yo pran moun gwo vant, moun ki fèk akouche, timoun kòm granmoun ok. Ou menm ki pa bezwen pase sikonstans sa, enben mwen vin di w konsa, ou sipoze pran planin paske m konnen gen anpil medam Sendomeng k ap plede fè pitit e ni e pa paske yo pa gen sinon yo paske yo pa gen yon metòd ke yo swiv. Gen moun nan wè yo ka gen de twa timoun piti nan men yo, apre sa lè w gade w wè yo gwo vant. Gen anpil moun se paske yo pa konn pale espanyòl, yo pa konnen kòman pou yo ale nan famasi oubyen nan yon lopital pou yo ka di konsa yo bezwen pou yo planifye. Ebyen jodi a m pral di ou menm ki bezwen pran plani, Si w ret Sendomeng ok, sa se pou moun ki Sendomeng m ap pale. Kòman pou al pran plani e kisa w ap bezwen ok. Si w pral pran plani a premye fwa ok, ou menm ou pa bezwen gwo vant, oubyen w gen pitit deja, oubyen w poko bezwen genyen, kòman pou w fè pou al pran plani an. Ou prale nan yon sant piblik ki pi pre w. Konsa tou ou kapab ale nan youn ki prive si w kapab peye. Oubyen tou gen yon sant ki rele Profamilia, ou kapab ale si l ret, si w genyen l bò kote w. Men se pa yon bagay ki genyen l nan tout barrio nan Repiblik Dominiken, ok. Gen kote ki genyen l, men e pa tout kote w ap genyen l. La tou m kwè se gratis yo ba li l. E lè w ale nan sant lopital piblik la, yo p ap touche. Ok, gen pafwa gen lopital w ale, senpman yo di w konsa mete yon ti monnen, yon 10 goud oubyen yon 25 goud sa w genyen, ok. E pa yon obligasyon w genyen. Yo pa touche. W ale nan yon lopital ki pi pre. Ou kapab ale nan yon lopital ki jeneral oubyen nan sant kominal ki genyen nan barrio yo, ok. W ap prale. Kisa w ap bezwen pou w ale? Premye bagay w ap bezwen lè pou w ale, fò w kapab gen règ sou ou, ok. Pou w kapab gen règ ou sou ou nan moman an, ok. Paske si w pa genyen l pou doktè a kapab verifye ke ou menm ou pa gwo vant, yo p ap ba ou plani an. Y ap di w konsa, retounen lè w genyen l. Se bagay ki premye enpòtan w ap genyen règ ou, peryòd ou sou ou lè w pwale, premye fwa nan vizit lè w pwal pran l. Ki dokiman y ap mande w, ok? Kòm se Ayisyen w ye oubyen etranje, y ap mande pou w kapab genyen yon papye ki idantifye w. Ou kapab genyen paspò oubyen kat elektoral. Men, kounye a w pral di, bon, gen moun ki pa genyen kat elektoral, konsa tou ou pa genyen paspò. M ap di w, si w pa gen youn nan yo, ou mèt ale, paske y ap toujou ba ou plani an, paske se yon dwa ke l ye, si yon moun ou pa bezwen fè pitit nan moman an, y ap chèche yon fason ke y ap toujou ba ou plani an, y ap ede w, ok? Apre sa, lè w ale, y ap mande w dat ou nòmal, ki lè w fèt, ki kote w fèt, kòman w rele, konbyen ane w genyen, bagay nòmal y ap mande w, ok? Apre sa, y ap mande w yon papye ki pou idantifye w. Men si w pa genyen, m ap di w mèt toujou ale paske y ap chèche yon fason pou yo kapab ede w pou yo ba ou plani an. Paske se konsa li ye Repiblik Dominiken. Menm lè ou menm ou poko gen 18 ane, ou kapab ale. Depi ou nan relasyon seksyèl, ok, ou kapab ale, y ap ba ou plani an. Ki klas plani yo ba l? Lè w ale nan sant kominal nan barrio, ok, sa yo se ti sant ki gen distribiye nan tout, kòman m te kapab di w, barrio vle di nan tout komin, kote ki gen, tankou kote ki gen ti sant kominal yo, la li menm se, majoritèman se 2 klas plani yo ba l. Yo ba li youn ki an gren, apre sa yo ba l piki. Apre sa gen yon lòt yo mete nan men oubyen nan vajin, sa yo li menm nan ti sant piti sa a yo pa ba li. Si se 2 sa yo ou ta renmen mete, ou prale nan sant jeneral nan gwo lopital, tankou ou kapab ale nan matènida oubyen nan lopital jeneral, nan gwo lopital yo, la li menm ou kapab jwenn li. Men nan ti sant kominal yo, se 2 klas yo ba li. Gen pafwa tou, gen nan yo ki mete ti, youn ki vini tankou se yon ti plastik yo mete nan men l, yon ti toub. Gen kote ki ba li l, men pa tout kote ki ba li l, ok. Men, apre sa, tankou piki li menm ansanm avèk gren, li menm sa li nan tout sant yo, w ap jwenn li disponib. E konsa tou, gen yo ba l pou moun ki fèk akouche, ki gen bebe y ap ba l tete, gen pou moun sa yo apa, gen pou moun ki pa gen bebe, e konsa tou, genyen piki. E ou menm ki ta bezwen swiv yon metòd, sèl sa m ap di w, ou pa bezwen pè ale, depi w ale, menm lè w gen dokiman ou pa gen dokiman, y ap toujou ede w, ok. Y ap ba ou yon gren, yon katon gren. Lontan, lè m te konn ale, yo te konn ba l yon katon. Kounye la, pafwa yo ba w de oubyen twa. Gen yon bwat ki vini, m ap moutre nou. Bwat sa tankou, li vini ansanm avè twa katon. Lè konsa, yo ba ou l, ou fè 3 mwa, ok. Gren an vini ansanm avè 21, ou bwè l 21 jou. Apre sa li gen yon papye. Apre sa, sa se katon an sa, ok. Genlè m mete l tèt anba. Sa se katon an sa, ok. Apre sa li vini avè 3. Gen pafwa lè m ale yo ban m youn. Sa se lè pa gen anpil yo ba l pa youn. Men majoritèman yo ba l pa 2 oubyen pa 3. Tankou yo ba w yon ti katon konsa ki gen 3 nan sa, ok. Apre sa, tankou sa w li menm, gren sa, men kòman ou bwè plani an. Lè w ale, tankou w gen règ ou a, depi, epi w kòmanse bwè l anvan 5 jou. Depi w bwè apre 5 jou, metòd la p ap fonksyone, plani an pa bon konsa. Anvan 5 jou, w ap kòmanse bwè l. Apre sa, lè w rive sou 21 jou a, dènye a, w ap kanpe. Lè sa w ap kòmanse konte 1, 2, 3, 7 jou. Apre lè 7 jou a rive ankò, w ap kòmanse bwè l. Lè randevou dat la rive pou ou ale, apre sa ou pou ale. E konsa w ap fè. Lè konsa ankò, kòm ou gentan gen metòd la w ap swiv, gen dat w ap gen pou randevou pou ale, lè sa gen pafwa nou konnen dat yo konn varye nan mwa a. Lè konsa ou ka pa gen, ou p ap gen okenn pwoblèm paske w ap toujou gen metòd ou w ap swiv, ok. Men premye fwa ou pwale a fò gen peryòd ou sou ou. E lè pou kòmanse bwè plani an, pou plani an mache, ou sipoze bwè l 5 jou anvan. Depi peryòd la gentan gen 5 jou, li gentan vini sou ou, metòd la pa bon, ou pa bezwen pèdi tan pou bwè l. Paske se konsa doktè yo di pou bwè l, ok. Sa se plani sa. Lontan yo te konn vini avè 28. Men kote m ale a sa li menm se 21 li gen. E konsa tou kapab gen lòt lopital. Yo ba l yon lòt klas ki gen sa ki gen ti gren wouj yo. Depi w rive ladan l, tankou w fin bwè 21 blan an, apre sa gen wouj la. Konsa tou kapab toujou swiv wouj la. Wouj la se vitamin li ye, ok. Lè konsa tou wouj la fè règ ou vini pi rapid. Men sa li menm se konsa li ye. Ou bwè l. Lè fini avantaj sa genyen, jou ke ou kòmanse bwè l la, ba. Li gen tout jou. Li kòm, tankou si w kòmanse bwè, si w ap kòmanse dimanch, ou kòmanse nan dimanch la. Lè konsa w ap swiv jou yo pou w pa pèdi, ou p ap twouble tou, ok. Se sa sa genyen ki avantaj. Tankou li gen jou w ap bwè l. Ou kòmanse lendi, apre sa w deja konnen lendi, madi, mèkredi, lè konsa w p ap twouble. Depi gon jou w twouble, w ap gentan fè remak la, paske w pral wè jou w pral bwè l la, li pa bon, ok. E konsa chak jou ou bwè youn. Si w vle ou ka swiv li chak maten ou bwè youn oubyen chak aswè ou bwè youn, jan ou vle. Men sèl sa chak jou ou bwè youn se konsa metòd la ye. Apre sa pou ou menm ki bezwen pran lòt yo, si nan sant kote w rete nan ti sant piti yo pa gen l ou kapab ale nan yon lòt lopital oubyen w ale nan youn ki prive. Apre sa konsa tou, si w pa bezwen ale lopital ou pa bezwen pèdi tan oubyen kote lopital la ye a li lwen, li lwen, oubyen ou kapab wè migrasyon toujou nan lopital yo, ou kapab ale nan famasi. Depi w ale nan famasi, ou mande l, gren an li menm y ap vann ou l nan famasi, ou p ap bezwen yon resèt doktè pou w achte l. Sèl sa, w ap kòmanse bwè l nòmalman menm jan jan nou wè m di w la. Anvan peryòd ou gen 5 jou sou ou. W ap gen peryòd ou, w ap kòmanse kontwole gen 1, 2, 3, 4, depi 5 jou a pase, ou pa sipoze bwè l ankò. Ok, paske plani an p ap mache. Se konsa ke plani an fonksyone. E konsa tou m ap di ou menm ki renmen videyo a, abòne, like pou nou kapab vini ansanm avè lòt videyo pou nou menm ki enpòtan. Paske m konnen gen anpil moun ki pa konnen afè de metòd kòman pou yo al pran plani lopital. Toutan m toujou wè pil moun ale lopital, y al konsilte, wè medam yo gwo vant, men lè w al pran plani ou pa janm wè youn menm. M pa konnen poukisa. E nou deja konnen kòman gouvènman Repiblik Dominiken ap ba l pwoblèm ansanm avè moun ki gen pitit. Ou nan lari, ou lopital, kenenpòt kote w ye. Kote yo kapab wè yon fanm ki pa gen yon pitit, wè yo pase menm gade yo pa gade w, depi yo wè w gen timoun sou ou. Genlè se tankou se yon pèsekisyon ke yo fè pou moun ki gen timoun, pou moun ki gwo vant yo. Depi w wè yo pase, yo wè yon moun, gen yon timoun, de twa timoun, se kòmsi se espre migrasyon fè yo tou kanpe machin yo, yo al avè w. Kote yo kapab wè yon grenn Ayisyen ap pase, yo pa fè sa kay oubyen yo pa gade w menm. Men depi se medam yo yo wè, yo wè w ansanm avè timoun, y ap pran w, ok. E konsa tou se pou bagay, se pa mwen menm k ap di l, nou toujou a swiv li sou tout rezo sosyo, nou toujou ap gade nouvèl menm nan televizyon pa dominiken yo, jan y ap maltrete moun yo. Ok, moun ki gen timoun e konsa tou y ap maltrete timoun, nou wè kòman y ap pandye timoun nan bagay machin kalòj sa yo genyen, e ou menm ki pa ta bezwen pase mizè sa, oubyen ou ta bezwen swiv yon metòd planin, ebyen m ap konseye w ale nan lopital ki pi pre, oubyen nan yon famasi, di sa w bezwen an, esplike moun k ap vann nan, apre sa y ap ba ou sa ki plis konvyen w nan, si w gwo vant, eskize, si ou menm se yon moun ki nouris oubyen si w pa nouris, gen pafwa, gen diferan gren ke y ap ba ou, ok. E konsa tou m ap di medam yo, menm lè w te fèk akouche, depi w pral kòmanse rive nan relasyon seksyèl, gen plani espesyalman pou moun ki nouris. Nou pa bezwen pè pou nou toujou al pran plani, paske gen anpil medam, yo gwòs sou timoun yo ki poko menm gen ni 3 ni 4 mwa, lè konsa w kòmanse mache lopital, epi migrasyon fè pap yo pran w, lè konsa se yon gwo pwoblèm li ye pou ou. E gen moun menm sezaryèn yo fè yo 3 lavwa, gen pafwa timoun yo fèt anvan lè, timoun sa yo rete lopital la, ok. E mwen bagay sa m deja konnen gen anpil moun ki pèdi pitit yo nan bagay sa. Kounye a lè ou menm ou kite yon timoun ki fèk fèt nan yon lopital, lè w retounen yo kapab di w li mouri, kiyès moun ou pral reklame? Ki moun ou pral reklame? Pafwa ou pa menm gen yon pyès ki pou idantifye ou menm. Ou pa konprann? Lè konsa tou, si se doktè yo ki fè konbinezon, yo vole pitit la, y ap efase tout rejis ou genyen lopital la. Lè w ale, y ap di yo pa konn anyen de ou menm ankò, ok? E pou sa m ap di nou fè pridan. Ou menm ki ta renmen plani, ou fè plani, ale nan yon sant ki pi pre w, ok? E konsa tou, nou pa ta bezwen pèdi pitit nou, e konsa tou gen moun ki mouri, ki fè sezaryèn, ki mouri. Ok, n ap di konsa, ou pa janm tande nouvèl sa, èske yo p ap ban nou nouvèl sa pou nou kapab tande l, ok? Yo p ap bay nouvèl sa pou nouvèl sa pa rive nan OEA, pou pa rive nan entènasyonal la. Nou menm, si nou bezwen kontinye pase mizè, se nou menm ki konnen. Men si ou menm, ou pa ta bezwen pase bagay sa, pèdi pitit oubyen pèdi lavi w nan machin sa yo, m ap konseye w al pran plani. E si w poko ale, mwen deja di w pa bezwen gen papye pou al pran l paske y ap ba w. Menm jan ou menm lè w al akouche ou pa gen okenn dokiman, èske w pa akouche? Menm lè ke yo di yo p ap pran moun ki pa gen dokiman, èske w pa akouche? Ou akouche enben plani an se menm jan. Menm lè w pa gen dokiman, m ap konseye nou ou menm ki gen mari, ou kèlkeswa ou pa gen mari, paske m pa konnen medam yo, menm ke yo gen mari yo pa gen mari, yo toujou ap gwòs, ok? Paske Ayisyen pa itilize prezèvatif. E pou sa kounye a gen anpil maladi, ok? Ou menm tou ou pa ta bezwen pa pou pitit ou pase mizè, pèdi pitit ou.